Se bon nou wè lavi devan yo, men lavi dèyè pa janm koumanse. Komedyen Lakay ap prezante nou sou televizyon sa a, Viv Damou. Lè sikonstans move lavi fè w oblije pati al chache lavi, kite madanm dèyè, nenpòt bagay ka rive. Nenpòt sa w pa t atann ka rive. Viv Damou, yon feyton wololoy k ap fè w konprann epizòd pa epizòd reyalite lavi a. Si lè w damou, ou an jwa, kè w kontan, ou kriye tou kareman, viv damou. Lè gen dlo nan je, kè sere, chagren, lanmou ba w latwoublay, ann pran kouraj nou a de men pou n di viv damou. Sou televizyon sa a, Komedyen Lakay pote pou nou Viv Damou. Ti yo mechan la man ti yo mechan. Kou l mouri a, bagay la vin sòti. Wi, yo di Michou avèk Lavezòn gen menm mouche wi. E pa sa nou t ap di la w menm. Menm mouche, kòman w. Sou tande w chita? Pou jan zòbòt visye. Bonswa mesye dam. Bonswa. Atant ou sispèk! Kòman w ye Lina? Manman ou pa reponn. Manman. W ap chita? Wi, m ap chita. Ebyen, vin chita non. Atant ou sispèk! E Dema granmoun ap pale. Nan zòrèy w. Ou vin kot manman w? Wi, kot manman w m vini wi. Kote m vini? Ki an kote m vini an? Ou tounen ankò? Ebyen manman w pa konn sa l ap di w. Tande l! M pa gen vyann ankò pou vin manje. Vyann. Sa k te pase a p ap repase ankò. Farin nan p ap vini nan menm sak. Manman w pa konn sa l vin di w. Tande l! Tande l ki vin pale avè w. Ou gen nanm wi. Ou konn tout sa k pase yo. Ebyen paske m konnen sa fè m di w pou tande a wi. Tande sa l vin di w la. Ou ka eseye tande. Lina, poukisa w pa eseye tande m? M pa konn sa k anba zong ou la. Wi, levanjil li ye, wi. Oh, levanjil kisa? Sa l te fè a lè l te nan mond la. Li te nan mond la, manman. Sa l te fè a la levanjil? Bon, wè ton Tine ap preche moun. Ebyen m levanjil tou. Ah, e pa menm bagay la li ye, manman. Lina tande m ap pale. Ou byen ansanm avèk yon moun, ou pran nèg li, ou fè pitit an kachèt, ou te levanjil, levanjil kisa? Matant sa se adiltè li rele, li vin eskize adiltè a. Se adiltè wi li te fè. Pale non, pale non man zòbòt, m bezwen tande tou wi. Men sa w fè m nan m pa t ap fè w li. Lina, di ke m rekonèt sa m fè w la. M konnen m fè w yon bagay ki pa bon. Èske ou te konnen sa m te fè w la? Kounye a w konnen l pa bon? Bri kwi nouvèl gaye, kounye a w konnen l pa bon? Men lè w t ap fè l la, ou pa t gentan konnen l pa t ap bon? Lina, ou konnen lòm se sijè a lerè? Wi, visye, w pè je w. Erè se domèn lòm, li pa domèn bèt, li pa domèn pyebwa, li pa domèn yon lòt bagay ankò ki lòm. Epi mwen m pa fè erè a mwen menm, paske m pa lòm? E si w pa fè yon bagay, se pa paske ou bon pase yon lòt moun. Men se yon gras ou genyen, se yon gras spesyal Bondye fè w. Pafwa ou konn wè yon moun ap vòlè oubyen fè bouzen, se pa bon moun nan pa bon non, se pa yon objektif li pa t genyen. Men Bondye ba l, Bondye fè l yon gras li pa tonbe ladan l. Li gen san grate. Ok. E si m di l gen san grate, li gen san grate pou l li ye, pou l li ye ou di l gen san grate a. A Dema m ap pale. Dema kite moun pale non men. M te ka asepte ènmi avè w, m te ka asepte, se pa santiman m pa genyen, se pa yon konviksyon m pa genyen. Mwen m pa konn sa w vin chèche devan pòt mwen la non. Fason w te pale avè m, fason ou konpòte m, ou panse mwen ye, se pa san m pa genyen. M gen emosyon tou nan mwen menm. Men yon sèl bagay ki ban m pwoblèm. Menm jan Jakòb ansanm avèk Ezaou te rekonsilye, m santi kri rekonsilyasyon ap kriye nan kè m. Gad figi w, tankou yon inosan. Jakòb, Jakòb te pran fanm Ezaou, hein? Enben, se ou menm ki pran nèg matant mwen, wi. Enben, Jakòb, wi. Gen nèg w ap dòmi dèyè do chak swa epi pou san w ap mache pou yon nèg zanmi w. Kòman w santi w? Se te ou menm ki te nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Men Lina ou di m rizèz, m ap, etanke zanmi m pran nèg li. Men, se, m ta di, se lè w nan siti, toutotan w di w p ap fè yon bagay, se lè w nan sitiyasyon pou konnen w p ap fè l. Se vre, mwen te ansanm avèk Majò. Men se pa t yon relasyon ki te dire yon tan, yon nonb de mwa, yon nonb dane. Ah! On sèl ti goute nou fè Michou? Se jis, Tine pa t la. E vwala m te vrèman, non sèlman m te gen yon sitiyasyon, m te nan yon sitiyasyon ekonomik ki te vrèman ba, e m te gen lòt feblès toujou. Se te yon moman de feblès li te ye pou mwen, Lina. Ala chofe chofe kòkòt. E tou m p ap di se te feblès mwen sèlman sa te ye non. Sa se te yon okazyon tou pou pozisyon m te ye a. E sa fè m toujou ap preche Michou gen de pozisyon, menm si w te byen avèk yon moun, gen de pozisyon ou pa dwe ye avè l nan kenenpòt lye. Mwen menm kote w wè m nan la, majò konn pati la fè konbyen jou deyò la. M pa gen san grate non mwen menm. M rete m tann li. Alevwa m t al geri bosko sou Tine, mari zanmi m. Mande Bondye padon. Men non Lina, fò w konprann sa m di w lan. Se pa san grate, men se te pozisyon an. E tou lè m di w nan pozisyon an, pa panse ke se yon kote nan fè nwa m te ye ansanm avèk Majò. Se te bagay yo te tèlman pa bon pou mwen lè sa, Majò te di l ap ban m yon bagay. Se te nan bagay nan jaden, se te viv. Epi vrèman, m pa t gen anyen anndan. Epi mwen te ale al kot Majò. Lè m rive kot Majò, vrèman nan jaden an. Epi lè m ap pale ansanm avèk Majò, e menm moman an tou, Majò konvenk mwen. Se pa t fòt mwen, Lina. E si ke wè m vin mande w padon, se pa paske m pa gen wont nan mwen menm. Men sa ki nan mwen an, sa k fè m di Tine sa, se paske li pi fò ke mwen. Li konvenk ou paske w te vle. E pa vre? E m byen di w, gen de kote w ye, gen de pozisyon w ye, Se sa t vini an, se li k pou fèt Lina. E ou se fanm, ou ka konprann sa m di w lan tou Lina. Sèl bagay m ap di w, rekonsilyasyon ap kreye nan kè w. Lala o! Wi manman, ou ka eseye padone l wi. Ou konn kisa ki t ap ba nou pwoblèm? E si papa nou te la? Wi, enben sa m ta pral di tou wi. Si papa m te la, li t ap pi grav pou nou. Enben sa Mesye, si majò te la mesye, kòman majò t ap fè kanpe devan m mesye ansanm avèk kalte gwosè koze lou sa? M t ap kenbe majò, m t ap chire l, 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 m t ap chire l. Menm zo majò m t ap kraze. Enben majò, ou ka reziye w wi. Pou majò fè m kalte bagay sa a nan figi m nan la. Ou ka reziye w wi. Non sèlman ou menm li fè l tou non. Li fè ton Tine l tou. Antoulèka sè m nan, m tande tout sa w di yo, m tande pitit ou a se pitit majò l ye, men ti byen majò mouri kite yo l p ap separe non, ti byen l mouri kite yo pou Lala wi paske yo pa anpil. Wi, e pa mwen di non sa, ti byen yo pou mwen Lala wi. M di sa m gen ti cheval lan ba m aprann. Lina, se pa koze byen nou vin pale. Rekonsilyasyon vo plis ke sa n ap di yo. Anben, lè rekonsilyasyon fini, nou p ap bezwen manje. Piga w panse yon jou w ap parèt devan m, w ap vin di m konsa ke w vin chèche byen pou pitit ou, byen sesi, byen se lotbò. Pa gen sa pyès. Majò pa mouri kite byen, oke? Sa l mouri, sa l mouri kite yo piti. Mwen depi m piti, m pa menm konn manman m, m pa menm konn papa m. La m wè m leve, la m fè ti plim. La m fè ti plim. Kounya la, kounya lè byen yo, yo ta vin separe l pa plizyè moun. Tankou menm Dema, sa w gen w pale konsa? Pawòl granmoun a granmoun mò rete la w ap pale, w ap pale, w ap pale. Deplase! E pa mwen non di konsa nou bay nou bay gason kay la, nou tout e pa sou kont mwen nou ye. Bagay granmoun a granmoun k ap pale la wi. M di w deplase wi. Bon mwen m timoun mwen ye pou m deplase a m pa timoun mwen ye. Gade m di. Timoun mwen ye. De tout fason, mwen konprann tout sa w di yo, m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou pou m gen salitasyon ansanm avè w, men pa panse jan nou te ye lontan an, m ap konsa ansanm avèk ou. Men non Lina, ou p ap konsa avè m ankò non, paske m konnen rekonsilyasyon se yon nouvèl vi. Non, pa met nan tèt ou n ap toujou zanmi jan nou te ye a. Lina, m mande w padon pou tout sa m fè w ki mal. Tout sa ki fè m fè w ki pa bon. Ou mèt ale zòbòt. Ke w padone m, ke w efase l. Rekonsilyasyon se bliye tout bagay, se efase pou nou kontinye viv yon lòt vi. Epi ale non sè a. Humm. Ok. Oh, kòman ye ya? Oh. Adye, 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 che. Eh. Tine. Kòman ye ya? Bon, men. Ah, ou lage m, ou lage m. Pa lage w non, bon e ou t ban m kòd long. Che, kòman sa ye fò fè menm kòman ye ya? Ah, non. E Lala, kòman ye? Lala pa pi mal, non. Ok, ok. Lala la fè demwazèl. Bon, kòman ye ya, fò m di w sa, e m kòm mwen nan wout ou ye la? Wi, bò dlo a la. Bon, nou pa gen pwoblèm, kòm di nan se lakay ou nou ta prale, bon, pandan m tou prese a, fò m ka di w sa, fò m te pase wè w. Sa m di w la? Lakay ou ta pral la? Wi, m ta pral pase wè w. Men piske w nan wout, m pa ka tounen ankò. Ah, e pwoblèm. Men kòm di nan fò m di w sa, e, wè lòm, lòm nan gen 3 etap ladan l. Ou wè sa m di w la? La premyè etap dan le lòm, Se yon premye etap li fèt li ti bebe. Ti bebe a di manman l pran li, fè anpil kenbe li, li ba l tete, se yon bèl bagay. E dezyèm etap nan lelòm ankò li la, li vin sa rele vin jenès. E twazyèm etap la, li se vin vyeya. Ebyen Nina, m p ap ba w manti, depi se avèk lòm ou annafè, fòk ou toujou fè rezèv. Sa vle di moun pa kwè nan lòm 100%. Paske Jezi te di sa, li di malè an lòm ki se konfi lòm. Men se sa e fransè a m ba w la. Kreyòl la di, malè a lòm ki met konfyans li nan lòm. Sa vle di tout sa ou wè lòm, tout sa lòm w ap viv, fò w fè rezèv. Gen de bagay ou ka vin aprann, ou va di m pa t panse sa, si se entèl ki ta fè sa. Men fòk ou panse sa paske se a lòm ou annafè. Ay lòm nan fòkè anpil. Men tout bagay ou konn ou aprann tout bagay. Ou aprann tout bagay, li nan pa nan sa m te ye. Nou pa bezwen etone de sa k te pase, tout sa k wè k fin fèt li la, li te gen yon rezon pou l te fèt. Antouka jan m di w la m te kite kay la, m te abandone, men lè ou konnen se Bondye w ap sèvi, alò gen de bagay ke m vin konnen, ou wè sa m di w la? Se devan je lòm nan y ap di monchè m se yon gason, m pa bon, m pa sesi, m pa sela, men devan Bondye, se yon bagay serye m fè. Lè m fin granmoun, sa k fèt la, li fin fèt Nina, monchè m rekonsilye avèk Zòbòt ankò. Ou wè sa m di w la? Men pastè pale avè m, moutre m labib, Wè se la Bib la, se li k vrè chemen. Wi. Paske Lina, lè m di w nan vi jenès la Lina, depi yon moun ou pa prepare jenès ou, depi nan jenès ou pa prepare vyeya w, enben w ap fè lèd. Si tout fwa la, tout editasyon sa w ap bay Lala la, se la pou Lala al aprann viv. Si w wè Lala pa ka aprann viv la, poukò w panse lè l al viv deyò, non l ap ka viv? Haa! Lina, sa m di w la ou se pa konprann Lina. Tout alèz yon moun ka alèz, lakay ou ka alèz. Kite lakay ou, al fè moun pran tèt ou al lòt kote. Wa regrèt. Mwen touka m di w se mwen ki rete wè kote m te ye a li pa bon pou mwen. M tounen. M tounen Lina. Nenpòt moun wè kite lakay ou ta alèz, ou wè kite lakay ou pran moun w al fè w al lòt kote. Sa w fè a e sa wi. Mwen m tounen. Antouka Lina sè m nan, e jan m di w la menm jan bagay ou t ap pwononse a, bagay maryaj la. Antouka menm bagay ou tou lanse toujou. Sè m nan, pran tèt ou, pa lage kò w. Antouka se fanmi an yo te ap viv la m toujou bezwen kenbe fanmi an. Ou wè sa m di w la? Antouka m konnen ke majò pa la, menm la ou la, madanm mwen la, se pou nou toujou kenbe menm fanmi an. Ou wè sa m di w la? Dlo pa janm pèdi tou l. Sa fè ke mwen m pa ka pèdi vye zanmi m ke m te genyen. Pa mete pyès anyen mal nan tèt ou, ou ka konprann sa, yo ba w te fè erè a, ou wè sa m di w la? Men se lòm. M te di w sa deja. Lè m te di w, Bib la di sa, malè an lòm ki se konfye an lòm. Toujou fè rezèv. Ou mèt wè w te alèz, ou te ka alèz avè m, depi yo di w m fè yon bagay, toujou fè rezèv. Pa di w m pa t panse sa pou w di. Non. Se lòm ou annafè a. Ou sa m di w la? Sè m nan, jan m di w bliye, lyen pase. Kounye a se lyen prezan nou ye la, n ap aji an lyen prezan. Tande sè m nan? Antouka, kòman w ap fè isi, an nou tou ale non, m a tou pase anba. Oke sè m nan? Wi. Al pran tèt ou, kenbe la la di wi. Wi, m ap. Vakabon isi kounye a, dèyè fanm yo tout jounen. Men an, yo pa mete, an, yo pa mete yo dèyè fanm. Oke sè m nan? Pastè kòman w ye pastè? Bon, mwen la wi sèm nan. Lakay ou m sòti la, yo di se la map jwenn ou, m di kote w la. M te lakay la vre, m vin chita la pou m ka fè lekti, ou konnen la pa gen bri, lakay la ti moun ap fè bri. Wi pastè, pou rezon fè m vin la paske w konnen byen. Chita non, chita non. Ou konnen byen kisa zòbòt ap mennen. Kalite bagay sal sa yo zòbòt ap fè a, ou asepte pou w marye zòbòt avèk Tine. Si w ta eseye fè sa pastè m ap kite legliz ou an paske legliz Bondye a pa dwe nan jan de bagay sal sa yo. M ap kite legliz la pastè paske w pa bon pastè, w pa bon. Bagay sa yo, jès sa yo pa bon pastè. Sè m nan ou fini? M fini wi pastè. Tande sè m. Zòbòt p ap mennen w vye vi. Zòbòt, lè l te nan lemonn, li eksplike te gon malè ki te rive l. Sa w di la, pastè? Se sa w wè m di w la wi, sè m nan. Zòbòt se pa vye vi non l ap mennen. Si l t ap mennen vye vi, Tine t ap gentan konnen. Tine pa t isit. Kounye a la, li gon sitiyasyon ki rive l, epi li tonbe nan peche. Se sèlman kounye a la li vin aksepte Jezi. Kounye a la, Sentespri mande l pou l konfese sa bay Tine. Ou t ap wè gen moun ki legliz ki t ap kenbe l konsa, ki pa t ap janm konfese sa. Li menm se paske l kretyèn ki fè l dakò pou l konfese sa bay Tine. M gentan pale avèk moun yo. Tine gentan konprann, Zòbòt gentan konprann. Yo menm ki dakò pou yo marye. M pa ka pa marye yo. Men pastè ou te sipoze rele mesye dam yo nan reyinyon manm pou tout manm legliz la te konnen sa kap pase antre yo. Legliz la pap asepte l konsa, legliz la ap kraze. Non sèm nan, se pa konsa non, yal avèk yon bagay nan reyinyon dè manm. Se si moun yo te nan rebelyon pou moun yo gentan antann yo, pa ka al avè bagay la nan reyinyon dè manm, se si moun yo te nan rebelyon, moun yo pa nan rebelyon yo gentan antann yo, Si moun yo pa t aksepte menm pou yo antann yo, kounye a la, n ap pral avèk sa nan reyinyon dè manm, pou manm legliz yo konprann bagay la epi pou yo fè leson avèk yo. Si moun yo pa t aksepte menm, kounye a la, m t ap konsidere moun yo tankou moun ki pa anndan legliz la. Men moun yo, yo aksepte, yo konprann, lè gentan antann yo, sè m nan. Se pou yo marye, sè m. Se mwen k pastè w, se mwen k pou ba w sa k bon. Sa k bon an, se mwen k konnen l, se mwen k ap ba w. Ou pa ka, ou pa ka, ou p ap konnen sa k bon an pase m. Dayè, jan m di w la, se swa aksyon an se depi nan lemonn li te pase. Se nan lemonn Zòbòt te fè pitit la. Kidonk, lè w nan lemonn, ou fè nenpòt bagay. Lè w fin aksepte Kris, lè w kretyèn, se lè sa ou pa ka fè nenpòt bagay. Jan m di w la, sè m nan, se mwen pou ba w lapawòl. Se mwen k ap fòme w. Se mwen Bondye mete nan tèt legliz la pou ap fòme w, pou ba w lapawòl. Ou pa ka konnen pase m. Si w wè m dakò pou m fè sa, se paske l bon. Ok pastè, m konprann jan w eksplike m nan paske m te gentan fache anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, sa va. Mesye. Se pa Bondye pou moun gen anndan pou dirije yon legliz. Se tèt chaje. Wouch! Mwen vle. Li pa aksepte. Sajès. Mesye sa ya, malgre jou yo pwòch la, m ta sipoze voye kankarat sou kay la, m pentire, m ta pentire li. Men ou konnen, lè pastè ap pale a la, pastè vle pou mwen soti nan bagay plase sa. Issou? Issou? Papi! Lè w ale mwen m tèlman anvi sa, ou wè gentan leve, yon ti kòb ou gen anndan ki ta prepare. E jan mwen ta fè la. Issou! Sa tou reponn la ou pa kase la toujou. Sa w gen dwa pale pou kò la? Enben ou konnen bagay yo pran sa, mwen ta pale pou kò m nan kay la, m ta sipoze fè yon netwayaj la, men ou konnen. E kòb. Ki bò w te ye la ou menm? Dèyè m te ye wi. Ki bò w te ye? Dèyè m te ye. La ou ka pase. Aye, jan mwen m te panse ba yo m ta fè yon gran jòj, ou ya m di w la, pastè di m pa bezwen twò kraze kò mwen, aye, m ap viv lontan a madanm mwen, ou ya m di w la, pastè di m pa bezwen twò kraze kò mwen, se kounya m vin apre sa di a se verite. Papi, son fè reyèl, paske imajine w ta viv a manman m deja, nou ta, kisa n te manke? Maryaj la pa anyen, se benediksyon ou bezwen pa. Enben, alèz mwen ap vin avèk moun yo la, o la m di w la, yo vin ban m benediksyon an la. Sèlman n ap netwaye. Enben, n ap fè netwayaj la, nou gen kote la, o la m di w la, kòm se vin ti zanmi w. Si moun nan ka bwè 3 gode dlo, di w vin avèk youn, lè l vin la jwenn 2 a lakay la, tande. O, o, sa papi m ap di la? A non, se sa l ye, gen moun lè yo vini, se nan gaspiyay la yo vini, tande. Pa manti, pa manti. E pa yon pwoblèm, la m wè w ap mete soup bagay sa yo, m tout ti pon deyò yo deyò. Poukisa w fè sa? Bon se anndan m mete l, e pa lari m pran. Men non, m gen plizyè moun ap antre nan lakou a, lè yo monte sa sou tout ti pon moun yo dèyè. Enben menm kouvri, menm kouvri nèt jodi a. Wi, ou pi an sekirite konsa, wi. Se sa, enben degaje w non, e antre anndan la pou ka wè si yon ti dlo bon pou m ka fè yon ti bwè. Tande? Se sa. Mwen menm m pa nan dosye sa yo ankò. M pa nan dosye sa yo. Se patnè m nou ye, nou vle patnè avèk nou, nou patnè. Men bagay sa yo, afè n ap mennen nou se bagay la pa mennen nou ladan. Ou te konn fè vòlè la? Pa gen la. Pa gen la, se vre. Nèg sa yo pa janm pa gon istwa pou ka rakonte non men. M konn kòman bagay yo ye. Woy. Pale, cheri pa janm pale li. Tande non. Nan zòn ou pa janm pale. Mesye. Pa bèl ye monchè swè sa. Monchè, sa m fè l pa bon. Sa gen la fè? Monchè Kalabwa, ou vin la, m te byen bezwen w. M pa bezwen al repete tout sa k te pase paske tout moun konnen, tout nèg yo nan baz la, tout nèg okouran. Okouran de kisa? Ah, de sa k te pase yo. Mwen jis rakonte m pa rakonte w la. M di nou, fò n pa rele Elisha ki dò wi mesye. Non, se pa bagay Elisha ki dò. Men si nèg la e zanmi l yo, yon bagay ki pase k pa bon, ou sipoze di l sa. Monchè, m espere ke w chanje men. Paske ou pa ka jèn gason pou tout moun pè w. Mwen menm etanke zanmi w m ap pale avè w, se paske si m pa t zanmi w m pa t ap janm pale avè w. Sa vle di ou pè Kalabwa la? Bon, ou devwa. Ou devwa si m pa t janm te ye a, tout nèg t ap di sa yo vle a bouch yo, m pa t ap gen respè pou yo. Si m pa t janm te ye a, twòp nèg ta pral gen dan sou mwen. Ebyen, se akoz de sa ke mwen gen anpil respè. Monchè, non. M dakò wi, gon grenn bagay ou fè, m apresye anpil paske lè yon moun rekonèt tò l. Sa vle di depi ou antò, ou rekonèt ke ou antò, m panse menm Bondye li menm, li gon bagay pou l di nan sa. Petèt wi, men mwen menm m pap kache di w, gen anpil m regrèt ke m te fè yo, men se koz gen moun chak fwa ke li atake w li wè w pa ka fè anyen, li pran w pou egare, mwen menm m te oblije soti grif mwen. Men m panse ke vi a se e pa sa li ye. M eseye fè yon lòt chwa. Paske m pap kache di w, jodi a se yon lòt Kalabwa k la, yon lòt moun. Panse ke tout sa ki te pase, ki fin pase, se yon lòt moun. Se yon bagay ki diferan. Gérard, m respekte gars la, mesye. Chèf Etife pran gwo midi sou tèt emisyon wi menn. Zanmi, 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 kite bagay sa, ok? Ok, ok. Oh, bébé. Oh, Pas. Ah, ou lage, wi, Pas. Ah, ou lage, Pas. Pas, pas, pas. Gade lepè a. Ah, men Pas, ou lage, ou lage. Mesye, lepè, ou pa fi a, fi a, fi. Eh ben, Pas, ou koute, depi lè m vini an. Ah, kòmè a te swaf sa. Bouyon, soup, manman espageti, epi di manje sòs pwa, wi, manman sa va, sa va, li sèvi avè m, pastè. Non, men se la pou ka fè diferans yo. Bonjou, pastè. Oh, bon, bon, bichou. Kòman w ye? Men dlo a, wi, Kòman nou ye? Wi, mete, mete, mete la pou mwen, talè m a bwè, talè m a bwè. Pas. Bichou, Bichou te antre? Wi. Bichou antre, vini nan, nan, m te vini, wi. Ah, ok, se Oh, Pa gen pwoblèm, isi, isi lontan, wi, isi lontan, wi. Ah, ok. Ah, m di w la. Pas, depi lè m vini an, kòmè a pa vle kite m dòmi, pas. Se lavi! Enben, pas, ou Bèl vi lèt k ap mennen. Enben, pas, nou aksepte bagay yo. Non, enben, se sa k fè tou, ou bezwen fè bagay yo pi rapid. Kòmè a tèlman swaf sa, yon ti kòb ki te gen anndan an gentan leve la pou l al achte bagay m pou m tande pou bagay la. Wi, enben lepè, jan m di w lan, e m te di w sa deja, se bò isi a n ap fè bagay la jodi. E pas ou konnen kay la, w ap fè bagay sa, ou pa ta gen preparasyon fèt. Men piske pa avè m pas, pa gen pwoblèm. Ou di se jedi? Jedi, pa gen pwoblèm pas, m ap aranje m la. E menm, m gen kèk ti bout vyann m ap ofri pou ou a pa pas. Wè, wè, wè sa m ap di w la. Pas, ou konnen mwen renmen vyann mwen. Wè kounye a w ap pale de vyann, poutan lòtrejou, se aran ou te gen nan men w t ap fè kòm se pou ou. E pa vre pas, li te gen ti vyann tou pas. Aran ou te wè monchè. Aye mwen ti gwòs sa l piti pas. Ah, pa gen pwoblèm. Aye jou sa pas, m ap fè vant la soti avèk ti vyann wi pas. Ebyen pa gen pwoblèm. E pas m kontan pas, salye moun yo pou mwen, e pas. Ebyen pa gen pwoblèm. Donk, m te pase raple w pou m te di w se jedi n ap fè bagay. Pa gen pwoblèm pas. Ebyen, pa enkyete w de kay. Dayè la m gen. Paske si w te plase lakay la, ou ka toujou marye. Pa gen danje, pas, pa gen danje. Ok, pas. Ok, pa, pa, pa gen pwoblèm. E lè zòbòt vini, w a di l te pase la. Pa gen pwoblèm. Se pa fè yo kite zòn nan tou. Nou tèlman fawouche nèg la, nou fè nèg la kite zòn nan, bon ka nou bay nou fè m pèdi. Men manman fanm nan pral marye, men manman fanm nan pral marye, si Djo te avèk fanm nan toujou, Djo te la, nou ta pral nan maryaj la kanmenm nou fè nèg la kite zòn nan mesye, li pa bon mesye. Monchè, sa pa ka anpeche w pale, se e Djo ki e ti se pèdi fanm an li. A ki nèg manman fanm an marye? Bon e Djo ki konn fè salye fi a, moun bay salye l ankò. A ki nèg li pral marye la? Hein? A ton Tine. Ki bagay? Bagay serye w ap pale la. Jan w tande a patnè a ton Tine menn. Mwen maryaj sa patnè m regrèt li menn. Paske yo di m moun sa yo tèlman achte bagay menn. Nou menm jèn gason bon bò isi a pa fò kritike nou anpil. Yo di maryaj antèman, yo mèt pa envite nou. Mwen m la. Nou la. Mesye fò nou mennen m nan maryaj la wi. Kisa? Fò nou mennen m nan maryaj la. Ou prale? Misye resi pran nan kou an. Bebe resi pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm ou deja nan maryaj la. Men a kondisyon. Bon mwen m pa konn kòman m ap pale. Nèg ki te pou mennen m nan tèlman fawouche l. Non monchè. Mesye. Djo te mèt pa la. Mesye, mwen menm m ap mennen nou. M devan nou, nou dèyè. Sèlman, a kondisyon, lè m di w agoch, agoch, adwat, adwat. Paske bebe ou ye la nan baz la, se nou menm k ap mennen w, ok? Kalabwa, Kalabwa, mesye, an nou pale yon bagay, mesye. M konnen misye pral di Tine. Kote w jwenn ak koze sa? Monchè, sa w di an, se ou k konnen. Tine pa konn sa w ap di an. Bon, dayè l mèt pa pitit li. Ou ka imajine w, depi nan vant, Tine ap gade Michou. Michou rive nan laj li ye a, Tine ap gade l. Ki te mele l, ki te mele l, ki te mele l e Michou pa t pitit li? Ou panse pou l al fè enbesil? Pou l al fè kòmsi vye bagay? Okontrè, misye moutre lanmou l pou fanmi an, respè l bay fanmi an, li marye. Sa vle di, li moutre moun sa yo li te gon lanmou ki vrè pou yo. Li pa aji menm jan avèk lòt nèg, anpil nèg. Y ap di, wi monchè, pitit la pa pitit pa m, m ap tchwe manman an, m ap tchwe pitit la. Non monchè, misye fè sa k pi bon an menm. Misye pase vrè chemen an. Sa vle di, ou gen dwa wè pwòp pitit misye pa fè anyen pou pa fè anyen pou misye. Michou fè kòmsi gade misye, fè misye, kòmsi fè misye al kote l pa t dwe ale nan vi l. Ou pa konprann? Ou wè sa k pase a la? Se yon leson pou chak jèn gason ka pran egzanp. Fi a, depi ou avè l, ou gen respè pou li, ou oblije aksepte tout bagay yon fwa ke li menm tou li manifeste respè, li manifeste lanmou pou ou. Tine fè yon bagay ki ekstraòdinè. Menm lè ke l ta vin konnen pitit la pa pou li, se pa pitit la li te renmen, se fanm nan. Malgre li renmen fanm nan, malgre tou, ebyen li aksepte renmen pitit la tou. Gen nèg m konnen ki t ap defèt sa. Non. Lè ke ou renmen yon fanm, ou aksepte tout bagay. Si ou renmen fanm nan, fò w ka renmen tou pitit la. Tande. Pitit sa la, kòm se Tine l konnen papa l. Se fanm nan k konnen pitit la pa pitit Tine. Men nou menm ki konnen bagay sa n fouye tou, mete l pou l pa blese l. Nou menm a chak fwa ke l tande ke l ap blese l. Pou nou anpeche sa, nou menm ki konnen an, n ap fouye tou, nou mete l. Okontrè, nou ta sipoze aplodi Tine. Chak jèn gason ta sipoze pran leson sa. Gen bagay ou ansanm avèk yon fanm ou renmen l ou pa chèche konn tout bagay ki ka vin antre. Dayè al fè timoun nòmal la se mechanste wi. Wè Se sa m ap di w la wi. Zanmi m pa gen yon fè sou tè sa lè ou pap peye l. Misye byen reyaji. Misye byen panse. Ou pa konprann? Timoun inosan mesye genyen bagay. Non monchè gen bagay yon nèg si w al repete l se kòmsi yon moun nan gen yon blesi epi yon pikèt ba w pike nan blesi ankò. Genyen bagay ki rive mesye se sikonstans se sa k fè yon nèg ki gen madanm ou pa ta sipoze elwanye fi a pran yon pakèt tan. Kèt men! Sa pa vre mesye isi. Mesye pa vle kite jwenn yon bannann nan bare a tout sa n fè veye moun veye pou ou anyen pa janm mache ebyen an fen kont kisa pou m fè m sanble ak bann pye tè yo pase m pap vin chita isi pou m kite pou m kite vye bagay bannann vye bagay tè ap vin fè m pèdi lavi m. Depi avanyè m ap mache lakay ou m pa ka wè w non. Ah, kòman w wè lavi la papa? Monchè, e bon konnen. Ti dlo glason yo bwa, kòse kòlè fini papa. Ah, monchè, bagay yo pa menm. Jodi a la m te fè yon trip, m te vin dèyè, bon, m te vin pran ti bannann yo la, bon. Mesye pa vle kite. Men yo pa bannann isi vre. Se bannann yo, bannann yo, y ap moute, men yo kay grenn yo papa. Ti Pyè ki fè m vin m ap pase lakay ou konsa depi avan yè m pa ka wè w la. Ou konnen e bagay mwen avèk Zò a, te tenas tou di m pa ka kite bagay yo konsa. Alò tout moun te pale avè m, ou pale avè m, pastè pale avè m. Kounye a m di w la, monchè m te aksèpte e m tounen avèk ou. Ou te konnen m tounen. E ou konnen e se vi kretyèn n ap mennen. Kounye a m di w la, e pastè te di fò nou marye a. Bon, m te di w sa monchè. Kounye a m di w la. Ta sanble ou vle pran desizyon kounye a? Enben, li pa lwen yon semèn la se jedi, pastè di yo n ap vin priye pou ou avèk kèk lòt moun legliz yo lakay la. Se pa senpman envite ou ye, nou chwazi pou parenn nan. Ou chwazi pou parenn? Ah, m chwazi pou parenn. Ah, Pyè m di w, se pou parenn nan. Pa gen pa mache lakay ou pa wè anyen la Pyè. Se pou parenn nan ou la Pyè. Ou la m di w la. Monchè, afè parenn sa, m pa reflechi paske m konnen Non, pa gen bagay sa. Ay se moun k ap marye a pa wè m di w lè m chwazi ou se ou ka fè yon jès ou fè l men se pa pi enpòtan jès la wè m di w la se prezans ou ki enpòtan pou mwen. Ebyen se ki dat menm? Jedi jedi sa yo di madi se jedi ka e pa jedi k ap vini madi. Monchè aktivite yo si tèlman anpil men nou konnen lè nèg la vin ou gen ti gras wap fè. M wè sa w di a. M oblije fò m gade pou m wè pou m repons paske gen ti aktivite nèg la konn reprann pa ka toujou diri konsa. Fò m gade fò m gade nan orè m kounye a se sou orè m travay pou timoun. Ee! Ou konnen bagay yo pa menm monchè. Sa w gade m wè bagay yo pa menm. Monchè m wè bagay yo chanje vre. Enben pye degaje pou wè fò kou kay la se ou m pran pou parenn nan tande. Ebyen ok m ap gade sa. Men pa gen pwoblèm non pa gen pwoblèm. Ebyen salye moun yo. Ebyen pa gen pwoblèm. Paske m pa gentan rive kote yo la non. Ebyen pa gen m ap fè sa pou ou tande. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ee atansyon pou pa tonbe lè w ap tonbe. Pa gen pwoblèm non. Granmoun nan sanble ap antre plis wi. Ah ou konnen gen doulè pa granmoun yo doulè. Pa bliye salye moun yo pou mwen. M ap fè sa m ap fè sa m ap fè sa. Parenn. Konsa nèg la depi wap mennen moun bezwen sa yon bagay nan kòlè. Mesye pa enkyete sa. Tine fon lontan deyò hein moun nan. se imen li ye, li ap manje chak jou, l ap panse ak mari l, rive nan yon pozisyon, mesye, sikonstans ka pèmèt yon pakèt bagay fini. Se sa k fè, yon nèg ou gen madanm ou pa sipoze elwanye l pou anpil tan. Sitou pou yon nèg k ap pati pou k al fè 10, 15 an deyò, ou ki kite yon fanm yon kote, mesye, sa li pa fè sans. Menm Labib kondane l. Mwen menm se sa k fè, m pa tèlman kont sa k pase a. Men, yon fwa ke nèg la chwazi rejwenn madanm li pou fè vi l, bagay sa mesye pou mete. Si m ta tande yon nèg k ap kritike l, ann eseye konseye nèg la pou l bay vag. Mwen se sa sèlman m te ka di. Maryaj la menm. Kòman l ye? Misye genlè pa sou bwa bannann. Antouka, sa m ap pran, pa gen pwoblèm. E m ap pase chèche w epi nou ka file. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok, bèbè kreyòl. Pa gen pwoblèm. Epi w atè, yo. Oh! Mwen k pou met pye. Ah, yo pye twò gwo m di. Pye m twò gwo la. Ah, e ti pye m ki bay. Ah, Tine, oh, pye m pa jòn. Ah, jo, ah. Wè di? Wè kounya depi lè m vini an papa se m wè w size papa. M pa pran pi. Men, se konsa. Ou ka wè wè tan yon fi ap viv anndan kay la, ou wè yon te alèz. Maryaj se yon lòt bagay li ye. Ou ka wè kou m fin marye la, ou rete tout zòtèy ou te kache ou mete yo deyò. Men sa nan fè respè. Ki lè pou m m pa konn ki kote. Men jan ou konn rale zòtèy mwen long deja sou. Enben se lè ou fin marye, lè ou fin konnen ou mete so a sou ou, w ap talè w ap mete grif ou deyò pou devwe mwen. Tine, ann kite sa, ann kite sa, ann kite sa. Bagay serye. Kounya la w ap pede pale, m tande w ap marye. Èske nou ka marye nan kay sa la? W ap di m se la pou maryaj la fèt? Pastè di m pa rete nan anmède kò m pou tout gwo bagay sa, kite m marye. Sa di a e sa l ye jo. Nou pa p anmède kò nou, nou pa fè gwo bagay, se vre men nou pa ka envite moun vin la. Sa, enben, an sa pa anyen jo. N ap chèche benediksyon, n ap soti nan peche tou sal. N ap ret tou sal tou wi. Kòman tou sal la? Oh oh, manman m te toujou di m, depi w wè fanm al nan chanprèl li pa gen dwa gen kilòt. Kounya kay la, depi w wè nou marye konsa nou ka pa gen kay wi. Kay nou ka pa janm netwaye. Ah, zo, zo, antouka, kòman, kisa w vle ou menm? Nou pa gen mwayen pou nou fè sa, n a pral marye legliz la. Legliz la se yon bon lye li ye. Eh, kounya se pastè ankò ou ta fè m rejwenn ankò ya wi. Ay pa m te gentan fin dakò ya pou m marye ya. Men legliz la gon bagay l ap fè nan jou a Tine. Ou pa ka montre moun, ou pa ka montre etranje tout. Ya manti, non mwen renmen sa, m ap gen plis adorasyon, ou konnen mwen m adore, m ap gen plis adorasyon. Se la vre sis kreyòl la ban nou wi. W ap gon jan, on jan mare. M pa gen pwoblèm se, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Antouka, m ap rejwenn pastè ankò pou l di m ke kòman bagay yo ye, dakò? Pa gen pwoblèm, m ap vini, m ap vini. Ah, Tine, tout jan se yon gwo. Ou depi lè m tounen, e lajwa. Mwen pa gen lajwa non, mwen pa konn kòman w te santi w non lè w t ale a. Men m t ap fè efò. W al fè plezi bouda w. Kounya la pou Tine ta konnen li pa ta konn sa kay la tou sa mezanmi. Bon, bagay yo pa fèt konsa. Kèt mesye, kounya gad nan ki eta m ye la menm. Kouzen m, m pa ka jere pou li menm. Kounya nan m al jere, nèg la ban m jere yon bagay pou li, men lavi l kounya, m pa ka jere l. M al bay moun deyò, se pou di ou menm ki pou ap jere bagay byè kouzen pa m. Si m pa t ap mal jere la, kounya e nan m ye t ap ye. Yon nèg depi w ap viv, ou gen sa k rele konsyans, lè yon bagay pa pou ou, fò pa gaspiye l, fò pa fè sa k pa bon avè l. Lè yo ba w jere yon bagay, nan gade pyès chita chita lavi l, gade valè bagay ki nan men se ou ki ap jere. Sa k koz mwen menm, m pa ka fè gwo mwen, m pa ka fè gwo do pou m di m pral pran nan men se Bondye. Ki mwayen m ta kreye la? Kèt! M konn jere la kounya, m pa ta plenyen kounya la non. M ta konn jere. Nan je w la pou kabrit antre la pou koupe tout tèt tout nèt. Ap koupe tèt yo. Pase boutik la. Oh! Kòman w ye la ton Tine? Enben apa nou la, nou la wi. Ah. Ay, papa, m wè se bèl travay w ap fè, se bon, papa. Monchè, ou konnen, ton Pyè pati, li kite jaden nan men m, monchè. Monchè, se sa l ka ye, lè w wè yon nèg fè w konfyans, ou wè li ba w tout bagay, li pou responsab, fòk ou fè tout travay kòmsadwa. Ou sa m di w la? E li menm tou pou l pa gen dout de ou. Gen anpil nèg, m ka wè si m ka fè yon ti chita bò kote w. Non, monchè. Mache, m di w sa, e doulè. Se sa l ye, gen anpil nèg. Dèfwa patwon yo konn pè. Ou wè sa m di w la? Yo fè twòp kou. Lè yon nèg ap fè w konfyans, li kite tout bagay sa yo nan men w, fò w jere byen pou demen se pa ba w repwòch. Ou wè sa m di w? Bon, mesye Pyè byen jere m. Sa fè tou, m oblije jere jaden l pou li. Se sa wi. M te konn ap mache sal nan katye a la. Bon, misye, lè m vann bagay yo pou li, misye di m pran tan. M pran tan. Monchè, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, se sa, m dakò. Paske lè w wè se yon dwèt k ap ba w manje, fò w pa koupe l. Wi, se sa. Bon, sa m di w la, se lè yon nèg ap fè w konfyans, ap sèvi avè w, ou menm tou. Monchè, m te regrèt m te goumen avèk Pyè, wi, poutèt. Non, pa gen pwoblèm. Monchè, monchè, ki fè m pase la, m wè w la, m oblije rantre. Ou konnen se semèn k ap vini an la, alò ke mwen a madanm mwen n ap marye. Ou wè sa m di w la? Se ti mesye pa m yo nan zòn nan, menm lè m konnen gen anpil ladan yo se dezòd yo ye, men kanmenm, si m ap fè yon bagay la, nou menm tou, fò nou ka sekoure m. Ou wè sa m di w la? Monchè, m byen kontan wi. Lè m te tande nouvèl yo, sa te fè m tris. Bon, non, bon, tout bagay, tout bagay ki fèt. Ou retounen pran plas ou ankò. Non, non, pa gen pwoblèm ak sa. Sa vle di ke degaje w, degaje w. Alò, m envite w, kòm m pa lòt ti mesye yo, w a fè mesaj la pase pou mwen, tande. Non, pa gen pwoblèm. M ap fè tout nèg yo vini, men senpleman ou konnen fò ou kite bagay bwè pou nou, paske ou konnen. Non, pa gen, non, pa gen pwoblèm. Men lè pa gen anpil, men kanmenm, n ap gen yon ti bagay kanmenm. Ou wè sa m di w la? Ale, se nan legliz la, m pa konnen. Si nou pral legliz la tou, nou ka ale. Si se nan resepsyon an nou prale tou, nou ka ale. Ap gen yon ti bagay pou nou, tande. Non, pa gen pwoblèm. M ap fè sa. E pa, m pa tèlman rete non. Anben, ok, pa gen pwoblèm non. Lè m di w sa, jan w wè m di w la gason m, Anben, ok. Lè w wè yon nèg fè w konfyans, ou menm toujou bat pou l fè w konfyans. Tande gason m. Non, sa w di a se sa, wi. Pa gen pwoblèm. Ale. Sa Ton Tine di a, se sa, wi. Si m t ap fè ti wouch krenn, ti wout kwochi, jounen jodi a, m pa t ap jere pou Pyè. Paske lè w ap fè yon bagay dwat, lè w ap fè yon bagay fò w fè l dwat. Paske lè w fè l dwat, ou manje pi byen, ou bwè pi byen. Paske ou pa manje avèk repwòch. Paske m te kenbe tèt mwen jiskaske Pyè te ka ban m jere yon bagay pou li. Ey, m te konn non, m te konn non frè sa wi. Kounye a la m ap fè yon lekti ou vin deranje m, e pa vre? Lekti w ap fè la? E pa mango m wè w gade la ou m wè w gade fèy? Sa rele, sa rele choublak! Ou wè jan li fè? Bon Bègòm, kòman w fè pa respekte moun konsa? Ou pa wè se yon bagay m ap fè ou vin deranje m? Epi yon bagay m t ap di w, m p ap di w li ankò. Ki bagay sa? An komisyon m t ap ba w pou bay Lala pou mwen. Hein? Ey, ou konnen matant mwen pral marye. Ey, sa w panse si, ou konnen m renmen Lala, sa w panse si nan jou maryaj la, yo ta tou fè m marye avè l tou? Kite m di w, tout tan w ap pale, m di w lè w ap pale a moun, ou pa voye bouch ou nan figi moun nan. M pa toujou di w sa? Non, bouch mwen pa santi non. Met bouch ou nan yon distans, ou pa ka vin foure bouch ou nan figi m konsa. Wi, bon m te bwose maten an. E pa ou ki te di m bwose maten an, m pa t bwose, m pa t bwose? E koze sa menm w ap vin di m? Tande l! Li pa santi vre non. Ou panse li te santi? Li pa santi non. Ki koze w ap vin pale m la ou menm? Koze Lala, marye, m pa konprann, ban m sans koze sa, m pa konprann li. Ban m sans sa w ap di a, m pa konprann li. Non, lè manman w ap marye a, pou yo te tou bay mwen avè l. Ki E timoun pa yo Lala ye? Ebyen li pa ka marye avè m, li pa ka marye avè m. Charles, koze w bezwen? Ey, men m ap ba w sa pou ba li pou mwen. Kisa l ye la? Bay li wi, pa ouvè l non. Sa l ye la? Sa w di m pa ouvè l epi w di m gade l. Wi, di l mwen. Fò m wè sa l ye? Non, pa gade l. Bon, ban mwen l ou di m pa gade l. Oh! Ou pa respekte moun. Konsa w vin nan figi m w ap degobe? Ay, nan figi w m degobe la, m annik fè konsa. M annik fè konsa. Lè m eskize, eskize, eskize. Demaske w la. Wi, lè l fini di, lè l vini la m ap chante yon bèl ti chante avèk flit pou li tande. Ban m demaske w la. Konsa m fè. Ey, konsa w ap chante pou li, l ap vin pi damou wi. E pa vre? Hein? Ok, bèkè, ou mèt ale. Ey, w ap pase m nan betiz? A, m di w mèt ale. Ay, ba li, ba li, wi. Ba li pou w ta ale. Ba li san m pa ouvè l? Ey, m pral kot, pa ouvè l! Ey, m pral kot mama. Men ale non. Ou konnen manman m pral bezwen w pa rete non. Pa ouvè l m di w wi. M tande. Kisa? Oh se sa Pele di m pa ouvè l la, vyann nan nan manje m nan wi. Ou wè? Vyann nan nan manje m. Bègòm! Bègòm! M pral. Bègòm wi! Dat manje sa kwit la Tine pa janm vini. Sa Tine ap regle nan lari a mezanmi. Sa enkwayab kite m chita la m konnen lè lap vin la lap vin pa konn sa m pare pou li jodi a. Tine pati li pa janm tounen manje sa potko kòmanse non. M di sa la. Kay la la konsa konpa se mwen ladann toujou la. Jan Lè m di sa m te rive bò anba a. Bon Tine, pa vin rakonte m ou pa wè tèlman ou konnen ou pa bon depi nan wout wap ou gintan ap pale. Depi devan jou pati Tine ou pa janm vini epi ou tap plenyen di w grangou. Apa m vini men e fò m ka fè yon ti kouche la se sa ta mwen. E pa konsa non moun gen madanm. Ah se pa m vini. E pa konsa. Si m pat vini ou ta pale plis lè pa m vini. Kijan pou m pa pale a? Lè depi maten ou pati kounya si ou te tonbe nan lari a la mwen menm. E mwen t ap pèdi, e mwen ta pou di w sa m t ap pèdi wi. Men vin la mwen woy ay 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 tèt chaje woy tèt chaje. E mwen t ap di w sa m t ap pèdi. Bonjou bonjou. Ay. On te grangou la vre Tine, ban m wè je w. Wè monchè. Degaje, degaje, degaje. Ay. Jezi woy. Men manje a, men manje a. Talè, talè, ou prese twòp. Oh oh, e mwen k ap ba w manje jodi a. Menm si w fè m fache a. Jan m te di manje a cho jan. Bon, manje a cho. Manje a cho pandan m ap mete l nan bouch ou pa t ka soufle. Lè m di w sa, se m ouvè li pou pran ti van. Tine m ap vini wi, m ap soti. Men kounya w ap pale di m ap men kounya w ap konnen tou. Oh, e men w pa t konnen depi maten m t ap tann ou la w pa t bagay? M ap vini m prale kote yon moun la. E pa gen pwoblèm. Enben ok. Ya cho. M ouvè l pou ka pran ti van. Ay! Bonè. Ey, kot mama? Mama pa la non. Kote m te vini? Kote m? Wi. Ebyen men mwen wi. M te di, m te di, ou konn tonton m ap marye avèk matant mwen? M konn sa wi. Poukisa w di m sa kounya a? M di tonton m sa pou nou. Lè l ap marye, lè l ap marye m t ap tou fè li marye mwen avè w. Kisa? Wi. Kòman ou t ap fè l marye mwen menm avè w la? Sa m ye pou ou? Mama pa t di ou renmen avè m? Mama pa t di m renmen avè w. Bon chak lè ou voye, ou voye dèyè lajan nan men m. E sa, bagay serye w ap pale la? Wi. M pa konprann ou. Bon mama di ou, li chak lè ou voye mande m, chak kòb ou voye mande m voye ba ou kounya ou di sa. Mwen menm sa k t ap voye mande w lajan an? Kote m konn w t ap jwenn li? Grapyay tankou w. M pa konprann ou. Genlè w pa wè a kiyès w ap pale la? A pitit Lina w ap pale la a wi. Wa bouke pa frekan, w pa al dèyè nimewo pye w. Epi w konn sa k pase demaske w devan pòt la. M pa tou byen frekan wi ap vin di konsa w ap fè maryaj la avè l. W ap pran demaske w la, rete santi pise. Demaske w la! Gad yon koze, a kiyès m ap pale la a? Fè m nève la wi. Li te konn voye kòb li ban m. Antre kankou la vre Tine, ban m wè je w. Wè monchè. Degaje, degaje, degaje. Ay. Jezi woy. Men manje a, men manje a. Talè, talè, ou prese twòp. Oh oh, e mwen k ap ba w manje jodi a. Menm si w fè m fache a. Jan m te di manje a cho jan. Manje a cho. Manje a cho pandan m ap mete l nan bouch ou pa t ka soufle. Lè m di w sa, depi m ouvè li pou pran ti van. Tine m ap vini wi, m ap soti. Men kounya w ap pale di m ap pre, men kounya w ap pran tou. Oh, enben w pa t konnen depi maten m t ap tann ou la w pa t bagay? M ap vini m prale kote yon moun la. E pa gen pwoblèm. Enben oke. Manje a cho. M ouvè l pou ka pran ti van. Ay! Kounya m ap vini, kounya m ap vini. M byen wi. Kote w m ta pral la wi? Se vre? Wi. Epi m apèn soti la, si m pa pase wout sa la, m pa jwenn ou non. Pase nan lòt wout la m t ap pase. M wè sa paske wè nou fè kwazman la. E manman m kite voye m kote w wi. Sa l te di? Paske li di konsa ke li p ap la. Se sa k fè li p ap ka vini nan maryaj la. Li te ban m nouvèl la pou m te ka ba ou. Oh! Pou si w pa ta wè l. Kòmè Lina te toujou di m li p ap la vre wi, li gen pou l fè yon sòti men m pa konnen se te nan moman sa. Bagay yo vini brèf. Paske pase a rete, fòk nou marye, fòk nou marye, fòk se pa pil banbi ki enpòtan, se pa pil sesi. Lè m gade m wè sa l di m nan se vre. Men sa l ye, e pa pil lajan ki fè maryaj la. Men m pa t ap ko, men jan pastè ap pale nou an, nou oblije. Men m byen regrèt kòmè Lina p ap la. Mezanmi, jan m te konte sou kòmè Lina! Man, m pa t panse si l ta prale tou. Lè moun nan rele l la, li di se ijan. Kounye a l oblije ale. Kounye a m pa konnen si l ap gentan vini tou. Bon, li di m pou m pase mesaj la pou li. Byen, menm si l pa la, mwen menm m ap la avèk tout lòt moun yo konnen. Nou pa ka lage w, se yon sèl la nou ye. Wi. M konnen sa. Men si l pa t ka vini, se yon ijans li gen, l oblije. Enben oke, mèsi anpil. M ap reprezante pou li. Enben oke, m byen kontan wè w. Wi. Paske semèn sa yo pa gen tan menm nou pa wè nou. Wi, sa. Fò n pase lakay la pou wè. Pa gen tan konnen n ap fè kèk ti preparasyon, kèk ti bagay. Enben n ap wè. Enben oke. Pou rezon pou sa, pou defann tout bagay. Wi. Enben ale. Oh! Oh! Gade yon frekan! Ou kwè se pa kèk si. Mesye! Oh! Gade yon frekan! Sa m wè la a? Yo kòmanse wi. Mama woy! Mesye, maryaj la fini sou mwen vre! M santi m pa jwenn anyen depi a 2 zè FM nan wout la. Men 5 è FM, m pa janm ka jwenn kote a. Bon, lè bon kounye a, kòman m ap fè tounen lakay mwen? M pa konn kote m pral dòmi. Woy! E m chonje yon lè ou te pase nan wout sa avè m wi. E poto sa k fè m chonje wi, men m pa konn ki bò m fè ankò. Kounye a la m ap pèdi tout manje yo, m ap pèdi tout manje yo nèt, m ap pèdi tout manje yo nèt. E jan m kite la nan vant mwen, depi yè m pa manje, m pa manje. Se pa m ka manje tout bagay ki nan maryaj la nèt. Men lè sa l ap fè la paske. Sèvis nou gentan fin fè, jodi a se moman e lè nan lè sa a, se moman pou nou pase nan bagay ki pi serye. N ap mande avèk parenn nan pou l bay e sè Zòbòt plas li. M te anvi di sa la, e pa sa. M te anvi di sa la. Lè a poko rive. Ok, n ap mande ni frè Site, ni sè Zòbòt pou yo kanpe. Fò di kanpe. Antouka, m ap priye Bondye, Bondye a gran l pa piti, e m ap priye l ak lafwa epi si se mwen k pou jere afè Pyè, m ap gen aksè pou m jere l, Bondye pral travay nan mwen menm pou fè m vin devni yon lòt moun, lè sa Pyè ap fè m konfyans, e konfyans sa l ap fè m nan se nan Bondye l ap soti. Bondye konn tout bagay. M pa mande mal pou pyès moun, se paske se pou di ap byen jere ki fè Pyè ba l jere. Mwen menm m pa t ka jere byen, m pa t ka jere tèt mwen. Ba yo pase konsa. Bondye pi fò, m ap tann Bondye. Madanm pou Tine, e Tine gentan marye. Tande, kounye a nou pral asiste avèk frè Dema. Nan yon solo. M pap chante sa, m pap chante, m pap chante, nou pran plas mwen pou m al chante. Oh! Se pa bègòm? Hein? Ou menm ap chache konsa la, ou menm ap chache konsa. Kounya m vini, kounya m resi vini. E pa de may pye m pa fè mal non. Apa, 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 apa m pa wè nan maryaj la. E pa de may pye m pa fè mal, kounya m vini. Woy, woy. Maryaj la bèl bagay nèt wi. Wi, bèl bagay nèt, bèl bagay nèt. Oh, men sa m ka fè pou ou? M pa t dwe tann mwen, m pa t dwe tann mwen. M pa t dwe tann mwen. W ap fout pran tan pou w met rad sou ou kounya la. E pa de bagay non. Anpil manje ki kwit wi. Anpil manje. Ou vin ale kite m. Ah, men, timoun piti wi. Li 5 è m ap mache, li 5 è m ap mache. Depi a 5 è fè m ap mache. Men timoun piti wi. M gen yon randevou avè w si m di konsa, nou pral nan maryaj la. Men kilè pou derape, men kilè m ap derape. Nan ou pa janm wè w, ou pa janm wè w. Nan ta kite moun yo al kite m. E pa 2 zè FM ou te di m? E pa 2 zè FM? Men m te konn si moun yo prale, lakay ou yon bagay ap fèt wi. Tonton wi k ap marye a. Kounye a pou, enben ki kote w t ale? Ki kote w t ale? Naya! E m konnen w te di e pa pantalon sa w ta prale. M ta lave, a sa m t ale wi. Sa yo, ti palto sa wi. Se sèlman e lòt chapo a m kite wi. Gwo bagay m te genyen koulè nan tèt mwen an, m mete l lakay. Wi, m mete l lakay. Ah, bagay sa yo gou wi. Men m te gentan bwè pa m nan wi, m te di m pot sa ba ou, men ak kondisyon, m ap bwè ladan l. Yo bon, ou pa t yon bagay pou bwè ladan l. Kòman pou m pa bwè ladan l? Pou bwè ladan l, pou bwè ladan l. Hein? Enben vini, ou men wè li, ou mèt bwè sa, tande wè li, men kòman l ye, ou mèt bwè li, ki na ki kite. Ban m gade m wè. Non monchè, oh. Li rale so grat vre wi. Wi, li bon wi. Wi. Enben bon pou mwen, ou pote l epi chak lè w ap bwè. Enben, oh, depi tann dat m te gentan bwè pa m nan kounye a, m pa ta gentan swaf ankò. Wi, men e pa pou mwen te pote l. Depi lavèy pou ou. Men sa li, a kondisyon men. Lè yo bay li a, y ap sèvi tout moun. Yo di moun yo, sa ki pi enpòtan, ki vitamin nan, se sa. Se bwat la wi ki vitamin nan. E li menm vitamin Z? Non, se li vitamin ki ba w pwa, ou vin gen fòs. Ah wi. Enben, ya, ya, sa vre, m ap bwè, m ap bwè, ok, ou mèt bwè ji a. Ou mèt bwè ji a, m ap, ban m vitamin nan kou fini. Hein? Bwè l epi ban m vitamin nan. Pou m bwè sa? Wi. E li k pi bon? Wi. Bon pou mwen w pote l epi Non! Pou m ba ou. Manje epi ou mèt bwè, ou mèt bwè, ban m vitamin nan. Enben ok, ban m bwè. Ou gen nan basèm? Enben, ou gen nan basèm? Kòman m pa gen nan basèm la? Mwen ki konnen gen nan basèm la? E pa nanm poul ou gen? Enben nanm poul m gen, nanm poul etranje wi li ye. Nanm poul etranje wi. Nanm poul ayisyen m gen. Enben, ou pa ti bwa pye w pi chèch, pa m nan li gen vyann. Wi, men pa m nan pi di. E vre? Pa m nan pi di. Sa fè, m ap mèt bwè l, kounye a m ap pran manje vitamin nan. Hein? M ap bwè l, se pou li, m ap pran manje vitamin nan. Wi, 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 bwè l. Fin bwè l nèt, fin bwè l nèt. Wi, wi, se sa vitamin nan wi. Nèt w ap vin pran. Non, m ap manje l. Oh, m te gentan fin gen kondisyon avè w. Pa manje sa non. Sa, ou ka manje sa apre sa. M ka manje. M ale, ou mèt fin fini apre sa w a jwenn mwen lakay la. E vre? Vitamin nan bon pou ou. Enben ok, m pral jwenn ou wi. Ji a bon. Apa m wè li pa gou. Tout mwen la te pi bon. Ok. Bagay sa ap chire gòje m. Menm ke li pa gou vre men kòm se vitamin, m ap gen fòs. Mesye byen anfòm mesye, gad yon vitamin. Woy! Bègòm manje bagay la. Lè l ap kaka, l ap kaka plastik. Kyèt! Woy, chak desann desann li bagay la vle chire gòje m. Langyèt blan, blan, blan resi fon bagay ki pa bon. Men kòm se vitamin. Mama te di m sa pa bon wi. Enbesil la, m tande li gen nanm. Ou gen nanm tou. Men vitamin sa pa bon vre. Men kòm se pou fòs, m reziye m. On bèl solo m prepare pou nou. Se pa isi w pase, pase rete kote. Se la w ka kanpe la, ou ka kanpe la, ou ka kanpe la. Ey, pa koute chè, pa koute chè. M pa ka koute chè. M pa ka koute chè. Aprè pou avè nou. Avan m chante, moun k ap marye yo fè yon ti kanpe pou m ka chante pou yo. Enben pase, ki mande kanpe? Non, non, non. Non, pou yo m ap chante wi. Non, ou mèt kanpe. la kounye a? Wi. Amèn, amèn, se sa. Joyeux Noël. Amèn. Mèsi, mèsi. E, ou ka rele m yon lòt ankò wi. Kiyès ki kouche lakay mwen la? Kiyès ou ye? Timoun, timoun andeyò wi, m ta pral nan yon maryaj, m ta pral nan yon maryaj kounye a, ou wè m pèdi. Sa pa pral la? Yo pèdi, m pèdi wi. Nan yon bagay. Kòman pase a pase? Hein, ou pa gwo tou? Se bon, se bon. Se bon. Ok, Tine, ok, Tine, bon, ok, ah, Tine, ah, pas. Eh, pa, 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 pa. Ay, nou ka chita, pas. Ok, nou ka chita. Nou remèsye chak grenn moun ki te prezan nan maryaj la isi an. Nou remèsye marenn nan, nou remèsye parenn nan. Nou kwè nou rive nan moman kote nou pral tèmine. M pa konnen pandan mesye dam yo ap avanse, moun ki ta vle oubyen felisite oubyen beze yo kote yo ye la yo menm ka kanpe yo ka vini pwoche devan yo pou vin beze yo. Fanmi yo vin beze mesye dam yo avan ke yo soti. Ok mesye dam nou ka kanpe. Se pa yon sèl ti pwoblèm ki gen avèk la Jojo. Se tout jounen poko kouche kas pye. Gade nou komès yo pa depi bon, li poko lè ankò.